Bonjou ou bonswa tout moun, kòman nou ye? Èske sa poko janm rive w pou w ap benyen savon sot tonbe nan men w? Kisa w pral di m? Èske se paske li glise k fè l tonbe? Oubyen konbyen fwa savon an tonbe nan men w pandan w ap benyen? Anyen pa fèt san rezon. Tout sa k fèt, li gen yon rezon k fè l fèt. Ebyen jodi a ou pa ta renmen konnen ki rezon ki fè lè w ap benyen savon ap pede tonbe nan men w? Ou ta renmen konn sa? Ebyen, pran ti chèz ba w, m pral di w sa k fè lè w ap benyen savon ap sot tonbe nan men w tande. Rezon an ki fè lè w ap benyen savon ap sot tonbe nan men w, se paske w gen yon moun nan vi w k ap twonpe w. Ou pa kwè m non. Ou gon moun nan vi w pa janm gen anyen k fèt san rezon. W ap benyen, savon an sot tonbe nan men w piw, ou bese w pran l. Pandan w ap monte avè l kòmanse savonnen ankò piw li tonbe. Kòmsi tout sa yo k fèt la la a pa gon rezon pou sa k fè l fèt? Enyen reflechi pou wè. Anyen pa fèt san rezon tande. Poze madanm ou kesyon, poze mari w kesyon, poze pitit ou kesyon. Paske youn nan yo ap twonpe w kanmenm. Se rezon sa k fè lè w ap benyen savon ap sot tonbe nan men w tande. Mentnan kounye a kesyon w pral poze m. Kisa, kesyon m ap poze w alò, kisa ki twonpe a selon ou menm? C'est quoi la tromperie? M pa vle w ta panse twonpe a se lè ke se nan ka, se nan sans enfidelite sèlman. Non. W ap travay, madanm ou pa konn konbyen kòb w ap touche, e twonpe w ap twonpe. Mari w pa konn konbyen kòb w ap touche nan travay ou tou, se twonpe w ap twonpe l. Ou gen katon bank ou, katon kredi w, mari w oubyen madanm ou pa konn senya, nimewo a pou l fè tranzaksyon pou l achte tou, se twonpe w ap twonpe l. Sa vle di ke twonpe a ou kapab twonpe yon moun nan tout fason. Ou bay moun nan manti nan plas verite, se twonpe w ap twonpe l. M pa vle nou kwè, m pa vle nou panse ke twonpri a, lè w twonpe yon moun, se nan ka denfidelite. E enfidelite a, li pa sèlman adiltè e fònikasyon. Mansonj se yon ka denfidelite. Se yon ka de twonpri. Ok frè m avèk sè m yo, sa vle di ke depi ke w wè w ap benyen, savon ap sot tonbe nan men w piw piw toutan, e pa paske li glise tande, se paske ou menm ou se yon twonpè, se nòmal y ap twonpe w tou. Mentnan kounye a kenbe savon nou di, kenbe savon nou fò e fèm pou l pa tonbe nan men nou ankò. Se te Fela Production. Se te Fela Production. E mwen espere ti videyo sa e la fè kè w kontan, ou va pataje l. Rezon an, ou konnen l kounye la. Kenbe savon an di nan men w tande, pou l pa tonbe. Paske ou menm tou ou ka twonpe tèt pa w. Ok, se te Wisler Fondala zanmi nou, pwopriyetè Fela Production. Bondye beni nou. Mwen te kontan fè ti videyo sa. Se te jis pou ri. Pa al nan diskisyon avèk pèsòn moun, pa fè moun Pa fè pèsòn moun eksplikasyon, men sa w aprann. Mwen menm tou se aprann m aprann li sou estati, sou estati yon moun. M pataje l avèk nou jodi a. Tout sa k fèt, li fèt pou yon rezon. Ou pa santi savon tonbe nan men w twòp, ou twonpe moun twòp. Tchaw. Falou, a byento. Nou mèt ale, kè nou pa bezwen sote. M fini. Se te jis pou rir.